Hola YouTube, sa kap fèt, se Chérie Monique ki antre lakay ou jodi a avèk yon lòt videyo. Avan mwen kòmanse, mwen di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la e ou menm ki nouvo, mwen di ou byenveni. Si ou poko abòne, fè sa kounya, ou pap regrèt ou te fè sa ditou. E pa bliye voye fanmi w ak zanmi w vin sipòte mwen pou ka fè pati lakay mwen. E lè w fin abòne, pa bliye pou peze ti klòch lan tou. Videyo nou pral wè jodi a ansanm avèk mwen, se yon videyo kote ke yo kritike nou anpil sou afè piti, sou afè moun k ap bay blan timoun yo, apre yo pral rele yo lajistis pou remèt timoun nan, sa fè mal anpil, sa fè mal, e gen moun yo pa pran responsabilite yo tou. M ap kite w enjoy avèk intro m nan tou piti, epi n ap antre nan videyo a rapidman. Èske se nou menm vre fanm ayisyèn ki fè plis pitit anndan peyi Chili de 2017 a 2021 an, èske nou menm ki fè plis pitit vrèman? Paske yo souvan fè pòs sou nou, m pral kite yon pòs la ap woule pou nou gade kòman yo fè pòs sou nou, yo di se nou menm ki fè plis pitit e pitit sèlman nou vin fè nan peyi a. Yo pibliye vizaj nou, vizaj pitit nou pou yo denigre nou, pou yo pale nou mal, pou yo di men sa nou vin fè, yo fè foto nou pandan ke nou nan liy, nou prale lopital. Men mwen men pa mwen menm, yo fè foto ay e nwa yo, paske gen plizyè nwa ki ka ansent ansanm, paske gen venezyelyèn yo ki nwa, gen ayisyèn yo, nou menm nou konnen koulè nwa se koulè nou, gen kolonbyèn yo ki nwa tou. Paske tout moun sa yo gen dwa ansanm, yo ansent, epi tou yo pran foto yo, yo pibliye, yo di se nou menm ki koz peyi yo ap sesi, peyi yo ap sela. E timoun se avni peyi, timoun se benediksyon Bondye. M panse ke si Bondye ka fè nou gras, li fè nou kado yonn, de pitit, se yon gras li ye. Si nou ansent vrèman, nou fè yon pitit, m pa wè kritik ki gen nan sa. Menm pwòp Ayisyen parèy nou ap kritike nou, di nou vin fè pitit anndan peyi a, nou sesi, nou sela. Mwen menm, ki konsèy mwen te ka pote sou afè fè pitit, kòman e Ayisyèn yo ap plede fè pitit lan? Mwen menm, konsèy m te ka pote pou ou, si w te gentan gen 3 pitit ann Ayiti, ou pati se pou ede yo. Pou ede yo vin jwenn ou oubyen pou yo lavi miyò kapab mache pou yo. Men pa kòmsi koute mesye w ansanm avèk li a pou ap di ke ban m fè yon pitit pou avni peyi a. Ban m fè yon pitit paske e peyi a bay opòtinite. Ban m di w yon bagay. Sa w gen ann Ayiti yo gentan pase mizè deja. M pa di yo pa bwè, yo pa manje, yo, bon gade, yon ane lekòl pase gratis ann Ayiti. Tandike yon paran te gentan peye lekòl, ou peye lekòl 3, 4 mwa pa gen lekòl, timoun ou pa aprann anyen. Pa gen timoun k aprann online ann Ayiti, vrèman, pa gen sa. E kounya la ou vin pèdi lajan. Pran swen sa w genyen deja yo. E ou omwen tou, si ou ansent yon pitit ou fin fè li, ou ka pran planing. Gen moun ki di konsa lè yo pran planing, planing nan yo ansent sou pitit lan, e matwòn nan ba yo fo e ba yo fo planing, planing nan pa bon. Ban m di w, planing se jou pou jou, dat pou dat. Ou te pran a 10 è nan maten, ou pran pou 3 mwa, depi 3 mwa rive a 10 è nan maten, se al pran. Si e 3 mwa w la ap rive yon jou dimanch oubyen yon jou samdi, ou sipoze pase nan lopital la e nan vandredi pou ka al pran planing nan. Men si w kite jou sa yo pase, pa fè bagay nan moman lendi e samdi avèk dimanch, nan lendi al pran planing nan. Li p ap anyen. Ou p ap ansent sou li. Ou p ap ansent sou li. Se ou k koz ou ansent sou li. Se twò cho ki fè w ansent sou li. Si planing ou fini, ou lè w ap fè bagay, ou pa janm al pran, al renouvle planing nan, w ap ansent sou li kanmenm. Gen moun ki di planing nan fè yo gwo, planing nan pa bon pou yo. Ban m di w, gen planing yon jou, gen sa yon mwa, gen sa 3 mwa. E avan w pran sa e 1 an, 2 zan, 3 zan, jiska 5 an, prefere ou pran sa yon jou a oubyen sa yon mwa pou wè kòman ou prale ansanm avèk li. Avan w al kouri foure fè e ti bagay la nan ponyèt ou sou pou 3 zan pou l pa fè w twò gwo. Apre sa tou gen moun ki pran sa yon jou a, sa yon jou a, si w pran li se yon pwoblèm l ap ye paske w ka bliye pran l epi tou w al fè bagay ou ansent. Lè sa w pral di se matwòn nan t fè w sa? Non, se pa matwòn nan t fè sa. Se ou menm ki koz tèt ou sa. Lè fini gon bagay ankò. Dezyèm bagay la. E gen Ayisyèn ki pran plèzi yo, yo bay chilyèn marenn pitit yo. Yo renmen chilyèn yo. Chilyèn yo renmen pitit yo, epi yo renmen blan. Tandike lè yo te fè pitit la, te gen yon ayisyèn ki t ap pran swen yo, ki te ba yo, e pran, ba yo tout tan yo, fè manje pou yo, lave pou yo, pran swen yo pandan yo sou kabann nan. Yo pa janm wè ayisyèn sa ki ka marenn pitit yo, tandike yo pran yon blan. Men, mwen menm mwen gen yon pitit tou. Se yon blan ki marenn pitit mwen. Men mwen menm m pa kritike blan yo. M pa la pou m kritike ni ayisyèn ni blan. Men, pwòp ayisyen parèy nou ap kritike nou lè bagay sa yo rive nou. Souvan gen ayisyèn ki pran timoun nan yo bay blan al lakay li, li fè mwa avèk li, li fè 2 mwa, li fè 1 an avèk li. Apre yo pral rele e moun sa lajistis pou l pran timoun nan nan men. Tandike pandan moun nan t ap ede w avèk timoun nan, ou pa t janm ke te pase wè timoun nan yon jou pou te lage menm 5000 peso kòm pi piti nan men l. Kounye a, tandike, kounye a w bezwen al rele moun sa lajistis pou l ba w timoun sa. Timoun nan te mèt fè yon jounen kay yon blan. Ou sipoze pote manje, bwat pou timoun nan, pote nòmalman, pote bagay bay timoun nan. Toujou lage 1000 peso nan men moun nan oubyen 2000 peso si timoun nan bezwen achte yon grenn sirèt pou l jwenn li pou l achte pou sa pa soti nan fon moun nan, pou moun nan pa di ke pitit ou a w lage l e sou kont li l al mande èd nan leta pou pitit ou a. Paske E nan fason sa nou pèdi pitit, lè nou pran timoun nan nou lage l nan men blan epi blan li menm li bon ok. Egzanp yon ayisyèn ki ale ki pa t ap travay gon blan ki ede w, blan ede w ou jwenn yon travay. Pandan w fin jwenn travay la se ke ou jwenn travay w ap travay w ap ofri blan konbyen kòb li bezwen ke pou li pran swen pitit la pou ou. Lè sa a. E li menm si l pa vle lajan l ap di w l pa vle lajan. Si l vle lajan tou l ap di w l vle lajan. Depi w wè l di w l pa vle lajan, han, di l w ap pran pitit la ou pral bay yon moun kenbe l pou ou paske w gen yon moun ki gentan e ou gentan peye pou w kapab kenbe pitit la pou ou. Si tout fwa li enterese pou l pran lajan nan men w w ap peye l, pandan w fin peye li, w ap pran resi ke ou fin peye l la w ap sere l paske li gen yon lout w ap voye kòb la sou li. Si e transferencia ou fè pou li paske y ap voye yon boleta ba ou, boleta yo voye ba ou a w ap sere l pou lè ou nan pwoblèm pou moun nan pou yo ka wè ke ou te peye moun sa pou te gade, pou te pran swen pitit la pou ou. Men si e pa sa w fè, tandike ou te gentan bay moun nan jere timoun nan pou ou lakay ou, chak jou, ou pa janm pran swen timoun nan, ou pa janm voye je gade l ditou, ou toujou, ou pa rele l nan apèl videyo, ou pa al wè l, ou pa voye bwat pou li, ou pa voye anyen pou li, ou pa voye likid pou lave rad li. E tou nòmal pou moun nan pran timoun sa pou l al bay li nan, pou l al enskri l nan municipalidad la pou yo ba l èd pou li. Y ap fè sa. Paske Ou pa pran responsablite manman, ou pa pran responsablite papa. Depi souvan se manman yo toujou ap kriye sou entènèt la, toujou, sa yo fè m mal dèfwa lè m ap gade yo. Mwen menm m pa nan sitiyasyon konsa. On blan w ap gade pitit mwen pou mwen, w ap pran swen pitit mwen pou mwen, m ap peye w nòmalman paske m ap travay. Depi m ap travay lan ke se pou pitit la m ap travay, m p ap travay pou lòt moun ankò. M travay pou pitit lan, mwen ede pitit mwen mezi m kapab. M peye w pou w pran swen pitit la pou mwen, apre m fin peye w, ou pa ka di ke mwen, ou pral, ou p ap ban m pitit mwen, ou kenbe pitit mwen, ou pral di, ou pral, ou bezwen gen yon ti nwa. Si w bezwen gen yon nwa, ou pral ansent pou yon nèg nwa pou w ka fè yon pitit, men ou p ap ka pran pitit pa m nan. Si m pran swen pitit mwen konsa, men gen, nou menm Ayisyèn nou renmen lè moun ap fè nou kado. Nou renmen lè moun ap ba nou, men nou menm nou pa renmen ofri moun, nou pa renmen, gen yon seri de bagay nou pa renmen fè yo, e sa fè yon seri de bagay ap rive nou anndan Chili, e dèfwa tou, gen nèg yo k mechan nan ansent medam yo, nou pa bezwen fi an, pa oblije kouche l pou w ansent li. Pa fè l vin dòmi lakay ou, pa fè l vin fè 2, 3 jou ap dòmi lakay ou, dòmi leve, vin bagay ansanm avèk ou, vin koupe ansanm avèk ou, apre sa w ap kite l. Lè w fin kite moun nan, li menm a yon pitit sou bra, li p ap travay, ou pa pran swen l, ou ale Meksik, ou kite timoun nan nan men li, li p ap fè anyen, ki bò pou l al avèk li? Plen Ayisyèn avèk pitit sou bra yo nan mache isit la. E nou pa ta dwe konsa, nou pa ta dwe ap viv konsa. Nou ta dwe ap viv yon fason ke pou yo wè nou, pou yo respekte nou. Koz sa yo, yo oblije pa respekte nou. Franchman, yo pa respekte nou, paske si yo, y ap pran nou a pitit sou bra nou bagay yo pa konn fè yo menm yo wè nou menm n ap fè li. Y ap, n ap fè li. Y ap toujou gen pwoblèm, y ap toujou kritike nou. Paske yo toujou ap kritike nou di yon seri de bagay ke nou pa fè, yo di nou fè l. pi gwo kritik yo ba nou se nen nou, yo di ki gwo, yo di nou lèd. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk yon blan ki di nen m gwo, ki di mwen lèd. M gon gwo nen vre, m pa gen pwoblèm, m gen gwo nen, kite mele m ou di m lèd. Nou tout ap mouri, nou tout ap pase on sèl kote. Men sèl bagay pou yo respekte nou, se nou menm ki pou fè yo respekte nou. Se nou menm ki pou ranmase karaktè nou. Lè pitit nou rete devan pòt yo, pou nou pran swen pitit nou, pou nou pran swen tèt nou tou, pou moun pa ranse avèk nou kòmsi pou nou pa al kriye sou entènèt la. Lè n al kriye sou entènèt la, e menm ayisyen parèy nou meprize nou. Yo pale nou mal, yo kritike nou, gen ki pale mal lèd de nou menm k ap fè pitit. E pou pitit la, nou ka pran planing, nou ka pran planing pou bay yon timoun, yon moun pran swen yon timoun pou nou. Nou ka peye moun nan, pa yon pwoblèm. Wi, m panse lè w rive nan videyo a, m pa vle pou videyo a twò long. Mwen di w mèsi dèske w t ap swiv mwen. E si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya, m di w sa deja, w p ap regrèt. Tchaw, n a wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye!